ayisyen m yo nan lemonn antye. Non mwen ankò se Niberson Doléus. Jodi a mwen vin pale nou de Evallière move plan, nèg lwil lan. Nèg sa yo mechan anpil, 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 anpil. Mwen te ap tande on entèvyou gwo gangstè nèg lwil sa t ap fè sou radyo Tele Metropole. Oh my God! Mwen manke antre anndan ekran pou m al ba l de twa sabò, tèlman kè m t ap rache m. Misye odasye anpil! Li pran tout zak kriminèl yo li t ap fè ak tout lòt akolit li yo, ap pran pòz kòmsi s on match foutbòl nèg yo t ap jwe, ap ranse avèk lavi tout moun nan yon peyi, kraze tout enstitisyon yon peyi mezanmi. Je pete, je kaka sa yo, nèg lwil sa yo, pa wont de tout sa yo fè yo. Li menm avèk tout rès gangstè parèy li yo, jan m di nou ankò an, destabilize tout enstitisyon nan peyi an. Tout aparèy ki ta dwe fè peyi an mache, yo destabilize l. Timoun yo pa t ka al lekòl, biznis pa t ka fonksyone, yo fè tout bagay. Menm lè sektè prive an vrèman gen konplisite pa yo ladan l tou wi. Men, gadyen sistèm sa yo, nèg house nigger sa yo, restavèk sa yo, se yo m pi, ooh! Li ap pale de yon peyi ki ajenou, ke se yo menm menm ki lakòz peyi an ajenou. Kaka sa yo, foli pouvwa sa yo, restavèk sa yo, house nigger sa yo, itilize tout zak malonèt pou yo te ka arive jwenn objektif yo ki se asasine prezidan m lan Jovenel Moïse. Se yo ki kontwole tout zak k ap fèt nan peyi an. Kèlkeswa zak ou konnen de yo an, se yo ki itilize tout sistèm lan pou yo fè l. Kidnapping, Fantom 509, lajistis ki pa ka mache an, tout se yo menm. Je pete, je kaka sa a, menm arive di ke tout nèg nan opozisyon yo, se nan ilizyon yo te ye. Kiyès ki pa t konn sa? Mwen menm, m te gentan wè se nan ilizyon yo ye. O, blan an t ap bakòp Jovenel Moïse, se sa k fè yo pa t ka jete l. Men, yo kontinye ap destabilize tout enstitisyon nan yon peyi. Nèg sa yo pa moun, man. Yo pa moun. Li lè li tan pou nou retire nèg sa yo sou moun, man. Aprè yo fin destabilize tout enstitisyon nan peyi an, kounye an la ou wè vye kaka nèg lwil sa a pral fè entèvyou nan gran tele metropole pou l vin eseye blanchi tèt li. Men, li pa konprann ke se avili l vin avili tèt li plis. Nèg sa yo, man, jan m di nou, yo toujou ap chèche yon jan pou yo rejenere tèt yo. Prezidan an te di nou sa. Sistèm lan gon yon jan, li toujou chèche pou yo rejenere tèt nou. Kenbe je nou louvri, mache pran nèg sa yo, pa kite yo tounen nan sa k gen pou l wè avèk peyi an. Nèg lwil sa pran tout moun pou egare. Gen moun je yo klere ap swiv nou mezanmi. Nèg sa yo toujou ap site non pèp kòmsi pèp te voye yo al reprezante yo nan tout zak malonèt yo t ap fè yo. Mwen genyen pou m fè yon videyo spesyal pou tout nèg sa yo ki toujou ap itilize mo pèp sa a kòmsi pèp lan se yo, kòmsi mas moun yo toujou voye nan lari yo, yo reprezante pèp. Ou kwè se moun y ap bay 1000 goud, 10 kòb pou y al defann enterè nèg sa yo ke yo menm je pete je kaka sa yo pa menm wè ke se pwòp tèt yo y ap fè abi. Gade mesye, sispann jwe avèk pèp lan tande. Timoun n ap pede voye deyò yo, yo pa reprezante pèp. Nou pa reprezante pèp. Moun tankou nou, well, shh, bèt tankou nou pa t ap janm ka reprezante pèp. Manman nou, bann je pete, je kaka, bann sovaj, pa vle wè nou men. Nou pran tout on peyi, nou destabilize li, kounye an la, peyi an ajenou pou jiskaprezan. Li ka pran menm 10 an anvan peyi sa rejenere tèt li kòm on peyi. Ah mezanmi nou mechan anpil. Mwen ta renmen tout Ayisyen pran san yo al gade entèvyou sa ke misye fè nan Le Point Télé Métropole. Ah na wè kiyès ki vrè enmi nou an vre. Tout Ayisyen pran san nou al gade Evallière move plan. sou Tele Metropole. Li sou YouTube, al gade l. Ankò, n ap move anpil, paske mwen renmen antre, m ta antre anndan tout ekran an, m al pran misye si m te kapab. Bagay serye wi m ap di nou an la. Yo tout pwal avili tèt yo, youn pa youn, paske nèg sa yo pa moun. Yo gen pou yo denonse tout zak kriminèl yo, paske len pa vle wè lòt, se yon sèl bagay, se enterè pèsonèl yo sèlman yo wè. Kòm abitid, mwen pa vle fè videyo m yo twò long, m ap vini a yon lòt videyo ki pi malouk toujou trè byento. Mèsi pou atansyon nou, a yon lòt videyo.